Hey YouTube, it's your girl Miss Camita. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Jan nou ka wè nan tit la, mwen pote yon videyo cheve pou nou. Mwen vin montre nou kòman pou nou ka aplike yon lès nan tèt nou nan 10 a 15 minit, ki vrèman fasil. M ap montre nou step by step sa m itilize pou m ka fè sa. Ann swiv ansanm pandan n ap swiv ti videyo a. Pa bliye ban m yon like si ou poko abòne, fè sa kounye a. Epi pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè m poste yon nouvo videyo. Ok, mes amours, pou m kòmanse, mwen ap byen poli devan tèt mwen, tout ti rasin cheve m te genyen yo. M ap make sure ke yo byen poli. Apre sa, m pral mete kap nan tèt mwen pou m kòmanse pwosès la. Nou p ap bezwen anpil bagay, swiv ti videyo a pou nou ka wè tout sa mwen itilize, timoun. Mwen mete kap la nan tèt mwen la, m ap byen ranje l, byen set up li pou m kòmanse, ok. Apre sa, timoun, n ap bezwen yon fil ak yon egiy pou nou ka koud kap la pa dèyè tèt nou pou evite li kouri pandan lès la nan tèt nou, ok, ki vrèman fasil. Swiv tout sa m itilize yo, timoun. Sa a se cheve a ke m te prepare depi dans la soirée pou fasilite m latach. Mwen te plak li e m te bleach li. Kounye a la, m ap pase yon ti foundation devan tèt lan, kote ki gen pati lès yo, pou m ka make sure ke li menm koulè avèk po m, ok. M ap itilize ti sizo sa, timoun, pou m ka, nou wè sa m ap fè ansanm avèk li an, pou m byen mete, make sure ke kap la byen chita nan tèt mwen, pou m kòmanse pwosès la, ok guys. Ok mes amours, jan nou ka wè a, mwen aplike spray sa ki rele Got to Be, ki vrèman, vrèman bon, ok. Make sure ke lè n ap itilize l la pou nou fèmen je nou, timoun, paske l vrèman fò. Li vrèman fò pou l pa tonbe nan zye nou, pou evite. Apre mwen fin mete l sou kap lan, m ap make sure ke m byen seche l avèk sechwa pou kap la ka byen kole nan tèt mwen. Ok, bebe m yo. Ok, mes amours, glue m t ap itilize jodi a se glue sa ki soti nan Lace Layer nan Amazon. Yo te voye l pou mwen pou m teste l, so m t ap teste l, sa se premye fwa. M ap gentan ban nou update nan videyo sa, ann swiv. Sa se cheve a, jan nou ka wè an. Cheve sa tou, yon konpayi ki te voye l pou mwen. Li vrèman bèl, soft, vrèman, vrèman bon kalite. Mwen rekòmande l, link cheve, link glue a ap nan deskripsyon an, guys. Ok? Ok, mes amours, la mwen t ap mezire cheve a pou m wè ki kote pou m koupe kap lan, ki kote pou m aplike glue a. You know, n ap fè afè nou pou l ka parèt byen. Ok, timoun, cheve sa li vrèman bon, li vrèman bon, li vrèman soft, li dou, li pa rache, jan nou di an, li pa rache. Anyways, ann swiv, timoun, ann swiv videyo a. Sa erè ke mwen te fè nan cheve a, mwen te too much pluck. You know, timoun, devan nan tras la, devan nèt la, mwen yon ti jan ale too much ladan ni. Donk, m pral ranje sa pi devan. Kounye a m ap koupe kap lan pou m ka aplike glue a, guys. Ok. Ok, mes amours, m ap retire cheve a nan tèt mwen kounye a pou m ka al aplike glue a. M ap byen mete l, m ap make sure ke m byen mete l. M ap mete 2 kouch pou l ka byen, byen, byen kole nan tèt mwen. Paske m pa t gen entansyon retire l kounye a. Epi ankò, m t ap fèk itilize glue lace layer. Mwen itilize lace tint yo deja. Kounye a m ap itilize glue a. Sa se dezyèm kolaborasyon m ansanm avèk yo. Nan fen videyo a, m ap di kòman glue a ye, si l bon oubyen si l pa bon. Ok, timoun, m ap make sure mwen byen aplike glue a nan tèt mwen pou cheve a ka byen rete. Lè m fin aplike glue a, m ap seche l avèk sechwa. Byen seche, byen seche. Sa se moman m pi pa renmen lè m ap mete les timoun. Chalè a pa dous non. Anyway, nou oblije. Kounye a, pandan glue a byen sèch la, m pral aplike cheve a, m pral kole l. Ann swiv. Ok timoun, n ap make sure ke nou byen avanse perik la, pa kite l gentan kole san l pa byen chita kote l ta sipoze chita, paske depi l gentan kole la, nou nan erè, you know. Make sure ke nou byen fè sa, epi n ap fè sa avèk peny lan pou l ka byen rantre nan les la, timoun. Ok, ann swiv. Menm si nou wè l parèt blanch, pa okipe nou, pa okipe nou. Ok, jan n ka wè m ap fè ansanm avèk pwent peny lan la, m ap make sure ke glue a byen rantre nan les la pou l byen kole. Kounye a m ap mare l, m ap byen mare l la timoun, pou l ka kole, ok. Ok mes amours, apre yon kenzèn de minit, mwen te deside demare l, ok. Kounye a m pral wè kòman li ye, lè m fin demare l, mwen wè li byen kole timoun, m ap fè sa ankò avèk peny lan, you know. Si m ta fè baby hair, mwen t ap gentan retire l avan m demare l, mwen t ap gentan retire baby hair yo, mwen t ap gentan trase l pou baby hair avan ke m te mare l. Paske m p ap fè baby hair, mwen te tou mare l konsa timoun, ok, ann swiv. Ok mes amours, jan nou ka wè a, li byen rantre. Kounye a m ap koupe l devan pou m ka al ba l yon ti spray ankò pou make sure ke li byen kole, you know. Ok mes amours, yon konsèy lè w ap koupe devan les la konsa, pran pasyans, fè l avèk siplèks pou nou pa ale twò fò pou l pa chire nan men nou, ok. Se pou sa m pran tan m, mwen pran san m pou m ap byen koupe devan les la timoun, ok. Jan n ap gade a la, mwen vrèman renmen rezilta glue a remèt mwen an. Mwen vrèman renmen li byen kole nan tèt mwen guys. Ok, yon ti update de glue a. Glue an vrèman vrèman bon. Li vrèman bon. Mwen renmen li, mwen renmen jan li fè, efè li fè a, li kenbe cheve a jis kounye a m ap pale avèk nou an la. Cheve a rete byen rèd nan tèt mwen guys, ok. Mwen te make sure ke m ba l yon ti spray. Got to be, epi m mare l ankò pou kote ki te yon ti jan leve, pou l te ka byen kole nan tèt mwen, sitou m pa t ap fè baby hair. Ok mes amours, mwen t ap make sure ke m byen koud dèyè les mwen. Se pa sèlman devan an ki pou byen kole, you know, fò dèyè a byen kole tou. Mwen t ap koud li. Ok, nou pa bezwen anpil pou sa. Si nou pa ka fè l nou menm, n ap just bay yon moun fè yon ti koud li dèyè pou nou, pou evite sèl devan an ki kole. Byen fasil. Ok, now mwen t ap demare cheve a pou m al wè rezilta a, kòman li ye. Ok guys, look at this, oh my goodness. Wow, li vrèman parèt natirèl timoun. Mwen pa t deside fè baby hair. Lè m ap ba l yon lòt look, lè m ap chanje cheve a bò, m ap fè yon ti baby hair kanmenm. Ok, paske m poko ap retire l timoun. M deside fè yon cheve fè at least 15 jou nan tèt mwen. You know, m poko ap retire l. Tèlman gen konpayi k ap voye cheve ban mwen, sa vin koz ke mwen oblije pa ka kite cheve nan tèt mwen. So, m ap byen rale l la timoun. Depi dans la soirée, mwen te byen ba li fè. Men sa pa anpeche ke m ba l yon ti fè pandan nan tèt mwen ankò. ap mete bagay lan ladan la, m ap ba l yon ti fè, make sure ke l byen poli avèk wax, byen poli, epi m ap itilize fè sa pou m ka ranje l. Nou ka wè sa m te di nou an oparavan, li on ti jan twò plak. M pa konnen, kouto m te twò file ki fè sa, so m ap ranje sa. Kouto a te twò file nan men m timoun. Mwen fè tras la on ti jan too much devan an. M ap ranje l talè, ok. La timoun, perik la byen, byen, byen kole nan tèt mwen la. Li byen kole, sa fè m di nou glue a vrèman bon. Si ou ta renmen gen yon bon glue pou ka kole cheve w, mwen refere w avèk Les Slayer. Ok, sa se dezyèm kolaborasyon m avèk yo. Mwen pa regrèt. Mwen pa regrèt. So guys, link lan ap nan deskripsyon. L ap mennen nou nan Amazon pou nou ka al achte glue pa nou an. Ok, timoun, m ap ba l fòm. M ap ba l fòm la, m ranje cheve a nan tèt mwen, you know. Fè l byen bèl, nou wè kòman m bèl, nou wè, nou ka wè, nou gen zye, nou wè, nou wè. E si m ta fè baby hair, m pa panse m t ap tou bèl avèk baby hair tou. Anyway, anyway, timoun, nou ka wè jan li bèl, oh my goodness. Fè ti foto m te poste, moun ap di, wow, ou vrèman cute. Ok, la, mwen panse m te gentan ranje erè la, wi, ya, mwen te gentan ranje tras cheve a, ou ka wè la gen yon chanjman. Look at this one, oh my goodness. Vrèman, vrèman bèl, timoun. Vrèman, vrèman bèl. Gade non, nou pa bezwen anpil pou nou mete cheve nou lakay nou. Ok, just try, eseye, anyen pa difisil, timoun. Ok, men glue a, mwen rekòmande l, li vrèman bon. Ok, bye bye. N ap wè nan lòt videyo, timoun. Bye.